Kòman nou ye? Ah, silvouplè, fè m kado, fè papa w kado yon bagay non, pitit m. Ah, granmoun, ou konn kòman peyi a ye la, se pa lajan k genyen. E, m pa kwè m ap jwenn anpil lajan m ba ou non, men, kanmenm, m ap gade sa m ka fè pou ou. Men, m gen pwoblèm monnen wi. Fòk ou ta gen, Ah, m ap ba w monnen, m ap ba w monnen. Fòk ou ta gen omwen 500 goud pou mwen, m ap ba w 1000 goud. Wi, m gen, m ap ba w sa, m ap ba w sa, m ap ba w sa kòm monnen. An ou gen tout sa vin pa renmen m. Ey! Sa ye la? Se sa l fè wi. Ti lajan sa m genyen pou tout vini pran. Kounye a fò m degaje m pou m al kase kou yon pitit pou mwen pou m touye kou a, e pou kou kou la. Fò m touye kou sa. M pa ka ret ak kou sa pou nèg yo. Mwen menm m pa enbesil, m pa ka ret ak kou sa. DJ Créole, extension Team Remix. Linsky Production. Kòman sante a ye? M pa pi mal frè. Silvouplè, fè papa w kado 5 goud. Pou papa w achte yon 5 goud dlo non. Se vre? Fè papa w kado 5 goud. Ebyen, pa gen pwoblèm non. M ap fè w kado. Fè kado 5 goud. Nou nan peyi a di piten. Papa w pa gen anyen a manje menm, menm, menm. Peyi a di. Peyi a di kon wòch. Peyi a di kon bout fè. Fè kado, fè. Ah! Gade tenten mesye. Granmoun nan pran pòz li pa ka kase ze mesye. Gad granmoun nan vòlè bous m la lavèy. M gon kòb nan bous la pou m achte yon telefòn, kounye a sa m pral fè la mesye? Kòman m pral achte telefòn sa la? Atann, fò m remèt kou sa ankò, m pa ka pa remèt li menm. Oh, anfòm wi frè m. Oh, e te pou lapoula, m gen an gwo e o detay mon frè. Bon, wè m kanpe bò lari a rechanj sou mwen, m gen. Ou gen monnen? Wi, m gen monnen m pi bon. Ah, ok. Fò 10 goud la bon, wi, paske moun Pòdepè pa pran vye monnen nan men moun. Non, 10 goud la bon. Ok, ok, pa gen pwoblèm. Ban m nimewo a non. Ban m met nimewo a. Ah, ok. Bon mezanmi, kot moun pran nan peyi sa Jezi? Hey! Bon mesye, sou vye ti lapoula li tout mwen. Men misye pran telefòn nan, li pran lapoula m ak tout lajan. M apèn sot fè ti rechaj la, mesye, gade koze mesye. Nan kisa m pran nan peyi a la? Shit, man! Wi mesye, nèg la vini mande w achte 10 goud lapoula, ou mande si gen monnen, li di w wi. Kon a telefòn mwen gen yon kantite lapoula sou li, m apèn fin fè yon rechaj, kon a nèg la pran telefòn nan, mi kouri. Kon a la wè li bon bout nan dèyè, ou tchwe tenten an, w ap tande ou mechan, ou sesi, ou levanjil, ou pa ka fè sa. Men kounye a la, kote m pral jwenn jistis mwen nan peyi sa la? Gade koze non mesye o. Bon nan kisa m pral fè la menm? Kòman w ye la nan kòm? Ah, m pa bon menm la non mèt la. Sa w gen? Ah, monchè si m di w sa m gen ou pa p ka fè anyen pou mwen. E ou biwo a, ou pa ka gen pwoblèm biwo nan kòm. Monchè sa w konnen k pase? Pa la pou la m ap vann la yon ti vakabon m pa konnen kote yo, yo p ap leve lou, yo p ap leve lejè, e vòlè y ap vòlè nan lari a. Sèl la pou la. Nèg la mande m achte 10 goud minit pou l fè apèl. Kon a m mande nimewo a, li di m bay met nimewo l. M pa ka nan diskisyon avè l, l ap fè m fè kòb, nimewo l poule. M bay met nimewo l. Ou pa konnen ti vakabon an pran telefòn la, e tout minit, li pran 10 goud la, e tout afè l nèt la ale frè m. A sa pa ka ba w pwoblèm. Sa pa ka ba w pwoblèm. Ou konn konbyen kòb m gen sou li patizan? Kòb. W ap jwenn mwen kòb la ankò. Enben di m kisa pou m fè? Premye bagay w ap fè. W ap rele nan 911. 911, sa se 1. 911. Wi. Epi w ap bloke l, w ap jwenn menm sim nan. Egzakteman. Epi w ap jwenn menm minit lan. Menm minit lan. Apre sa, chapo sa, li te vòlè tou? Ah bon, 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 m pa gen telefòn m vann. M kòmanse jete yo. Monchè, e, men sa w ap fè. W ap pase nan biwo Natcom ki pi pre w la. Egzak. Epi lè w rive, di yo vin chache sim nan. Ale. Depi m di m vin chache sim nan. Yo vin chache sim nan, yo ba ou l. Enben, piske m pral pran sim nan, fò w ta ban m chapo a. M ap pran chapo a. Ee, ebyen.